Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guy a Pòtougès la. Nou kontan avèk ou, ou menm ki toujou pran leswen pou gade videyo nou yo e ki toujou like yo, ki toujou kòmante. Sa ankouraje nou pou nou ale odela pou nou travay, pou nou pote enfòmasyon de bòn sous pou ou. Jodi a, bòn nouvèl! Ou menm ki nan Brezil, nou konnen ke kontra viza OIM avèk gouvènman Brezil la ki renouvle a, ki se depi 28 desanm 2020 jiska 190 jou itil, ebyen ki prevwa pou fen mwad me a ki pral libere, gen yon viza ki rele regroupman familyal ki vrèman enpòtan e anpil Ayisyen inyore l. Ebyen, polis federal te antre an kontak avèk kèk Ayisyen pou yo te pale avèk yo sou konsènan natiralizasyon, kòman pou Ayisyen yo natiralize. Pandan mwen menm nan vil pa m nan m te seleksyone pou m te fè pati gwoup Ayisyen sa yo, mwen te tou soulve pwen pou viza regwoupman familyal yo. Ebyen yo te eklèsi m. Ou menm ki ta renmen konnen kisa pou fè, ou menm ki isit ki ta renmen antre yon ti sè w, oubyen manman w, papa w, oubyen mari w, frè w, mwen envite w rete nan videyo sa pou konnen kòman pou itilize viza regwoupman familyal la. Beleza? Avan nou pase nan videyo a, ou menm ki pako fè sa, abòne, aktive ti klòch la pou toujou resevwa videyo ki enpòtan konsa, epi kite yon like pou kapab ankouraje nou sou travay la. Vamos aprender juntos com LIF e Guia Português? Vamos lá! Visto Familiares oubyen viza regwoupman familyal. Nou konnen Brezil bay viza imanitè, viza tanporè epi viza regwoupman familyal. Men anpil nan nou pa janm arive konnen kòman pou n fè viza, kòman pou n fè, kòman pou n antame pwosesis viza familyal la. Ebyen gras avèk kanal sa ki se Elèv Guia Português ki fèk parèt sou beton an, mwen la pou m eklèsi w e pou m fè w konnen kòman pou reyalize pwosesis sa. Ki pyès moun ki Ayiti an ap gen bezwen epi ou menm ki pyès w ap gen bezwen isit Brezil pou pote nan polis federal? Pa bliye, polis federal ki se oksilyè ministè lajistis yo travay paralèl pou yo kapab rezoud pwoblèm ki nan peyi Brezil. Nou genyen lis dokiman w ap bezwen ou menm ki bezwen fè regwoupman familyal pou premye degre epi dezyèm degre. Lè m di w premye degre se ou menm, madanm ou, pitit ou. Dezyèm degre se ou menm, manman w, papa w. M ta swete ke ou konprann. Pou kouzen, kouzin, nou pa ko verifye si sa ap mache. Men, pou manman, papa, frè, sè, epi ou menm a madanm ou, wi, sa se premye, dezyèm degre, li posib pou fè sa. Moun ki Ayiti a, ki dokiman l ap bezwen pou li kapab fè regwoupman familyal la? Pa bliye, ou menm ki Brezil la, ou gon lis dokiman w ap prepare e moun ki Ayiti an tou, li gon lis dokiman l ap prepare. An nou pase pou moun ki Ayiti an, ke yo te ba nou kopi a, ki di, Requisitos do chamado, sa vle di, sa y ap bezwen pou moun ou k ap vini an. Uma cópia autenticada de um comprovante de parentesco com o chamante. Sa vle di, yon kopi de yon pyès ki gon lyen parantal avèk moun ou rele a. Si se yon frè w, si se frè w, sè w, ou kapab prezante kopi ak de nesans ou paske y ap gen menm non manman, menm non papa. Si se madanm ou tou, kopi ak maryaj ou, baton chokola. Menm se papa w a manman w, ebyen ak de nesans ou, non yo ap tou ladan l, ebyen w ap moun sa ap bezwen yon kopi. Dezyèm dokiman, moun sa ap bezwen uma cópia autenticada de passaporte com todas as folhas, mesmo as em branco. Moun sa, paspò li fòk li pa ekspire e fòk li gen 6 mwa valide, ok. Epi l ap bezwen kopi tout paj paspò yo, menm sa ki an blan yo oubyen sa ki itilize deja yo, l ap bezwen kopi tout paj yo, ki se 30 paj pou l fè kopi tou lè 30 paj yo. Twazyèm dokiman, cópia autenticada de atestado de antecedentes criminais emitido no país de origem, legalizado pelo embaixada ou por consulado do Brasil naquele país e traduzido para português apenas para maior de 18 anos. Moun nan ki Ayiti an, l ap fè yon certificat de bonne vie et mœurs, swa nan tribinal premyè enstans yo oubyen nan DCPJ. Epi, nan kazye jidisyè sa, li pral legalize l ministè de la jistis, li pral legalize l ministè afè etranjè, epi fòk li bay legalize l nan anbasad Brezil la oubyen pa yon konsila brezilyen. Ok. Apre sa, lè moun sa vin Brezil, menm pyès sa yo l ap toujou vin avèk yo, epi fòk li tradui pyès sa lè l rive Brezil avèk li. Men ann kontinye. Moun sa bezwen duas fotos 3x4 com fundo branco. L ap bezwen 2 foto 3 pa 4 avèk fon blan. Apre sa, yo mansyone, se o chamado é paraguaio, argentino, uruguano, uruguaio, boliviano, peruano ou chileno, pode-se apresentar uma cópia da folha de entrada e da cédula de identidade. Ou konnen Brezil gen yon fòt relasyon komèsyal avèk, si moun nan se, kòm moun nan pa Paragwe, men kesyon sa pa pou nou, men si moun nan se Paragwe oubyen Ajanten, Irigwe, Bolivi, Pewou oubyen Chilyen, yo mande yon lòt ti pyès ki se yon cédula, ki se yon rezidans yo genyen tou, yo fasilite moun sa yo plis ke nou menm Ayisyen. Epi, pyès sa yo, pyès sa yo moun sa a genyen la, li genyen pou li jis mete yo prè epi pou l kapab ale avèk yo nan anbasad Brezil la. Ou menm ki Brezil la, ki pyès w ap bezwen pou leve nan polis federal? Ok. W ap bezwen yon kopi, uma cópia autenticada de cédula de identidade. Ok. Ou menm ki Brezil la, w ap bezwen yon kopi rezidans ou. Sa yo rele RNE, Registro Nacional de Estrangeiros. Ou menm ki Brezil, ki gen pwotokòl, èske ou ka fè regwoupman familyal pou fanmi w? Non, ou pa kapab fè l, se avèk rezidans ou kapab fè l. Dezyèm pyès ou menm ki Brezil w ap bezwen, uma cópia autenticada de um comprovante de capacidade financeira do chamante, holerite ou declaração de imposto de renda. Ou menm ki Brezil la, fòk ou ap travay pou w kapab rantre fè regwoupman familyal la. Kisa yo mande w? Nan travay ou a, chak lè mwa rive ou pral resevwa kòb, gen yon ti fèy yo fè w siyen. Fèy sa rele holerite. Ok, oubyen si w nan travay Brezil, pa ane, kòb w ap touche a li deplase, kòb w ap touche a li depase 28 mil reais avèk kèk ti bagay dèyè l, fòk ou al deklare ki, fòk ou al fè yon deklarasyon imposto de renda, sa vle di ou kite stad salè minimòm lan pa ane. Ok, si w gen kopi sa, ou kapab voye l ale paske fòk ou deklare l nan Brezil. Twazyèm dokiman w ap bezwen, uma cópia autenticada de um compromisso de manutenção firmado em tabelião no Brasil. Lèt sa, se yon lèt ou pral fè nan katolyo, ok? Ou pral fè lèt sa nan katolyo, li rele acomodação, sètadi pou yo verifye si ou an sitiyasyon pou resevwa yon moun, si w genyen kapasite pou w kapab resevwa yon moun. Ou pral fè lèt sa nan katolyo, y ap fè l pou ou, y ap pran tout dokiman nesesè, epi w ap peye 35 reais pou w fè lèt sa, ok? W ap bezwen uma foto com fundo branco. Ou menm ki Brezil lan, w ap bezwen yon sèl foto avèk fon blan. Epi lòt pyès w ap bezwen, cópia autenticada de comprovante de endereço. Sa li byen fasil. W ap bezwen yon papye dlo oubyen yon papye kouran ki nan mwa ou pral fè demand lan oubyen papye telefòn. Ou menm tou k ap peye aluguel ki se lè w ap peye kay, ebyen yo ka ba w resi aluguel la epi w ap prezante avèk li. Pyès sa yo moun Ayiti an genyen nan men l lan, ou menm tou prale nan federal avèk pyès sa yo, epi federal ap transfere yo ba ministè lajistis ki se li menm ki travay paralèl avèk ministè lajistis, epi ministè lajistis ap antre an kontak avèk anbasad la Ayiti pou yo make yon dat pou ou, ou pa bezwen randevou pou jwenn viza sa, se polis federal k ap voye di w men ki dat pou moun nan ale anbasad la pou l al depoze pyès yo te mande l yo. Apre sa, byen fasil, pa bliye Peyi Brezil fasilite e yo respekte fanmi anpil. Si w voye pran madanm ou, si w voye pran pitit ou, nonb de jou pou yo ba w viza, li pa menm ap depase 15 jou. 10 jou, 20 jou, w ap deja genyen viza regwoupman familyal la nan men w. Men, gen yon obsèvasyon. Men, gen yon note byen. A Polícia Federal realizará visitas periódicas ao solicitante para verificar a convivência com o chamante. Polis Federal ap reyalize vizit peryodik, sètadi y ap toujou vin verifye kòman w ap viv a moun ki fèk vini an, kòman ou konpòte w avèk moun nan, èske moun nan ap byen viv. Além de averiguar a existência de possível irregularidade. Si moun sa ou te fè vini an, se te fo pyès ou te fè pou li, oubyen se te fo dokiman ou te fè, ou te fè l pase pou madanm ou, oubyen ou te fè l pase pou ti sè w, ebyen, y ap tou fè w ap peye. Infratores estão sujeitos a multas pesadas. Ou menm ki nan Brezil la, y ap fè w peye yon amand ki vrèman fò, epi além de notificações para deixar o país. Epi moun ki ou fè rantre a, si yo ta wè se yon moun ou fè rantre nan fwod, se pa fanmi w oubyen se pa madanm ou vre, ebyen y ap notifye l pou yo fè l tounen. Si ou te rete yon kote nan yon kay, caso o solicitante troque de endereço antes da visita, o fato deve ser comunicado com a Polícia Federal. Menm jan ou t ale nan polis federal pou w t al fè demand pou moun nan epi w te bay yon adrès kote w te rete, ebyen lè moun nan vini tou, si moun nan ou kay la vin twò piti pou nou, fòk w ap chanje kay fòk ou voye di polis federal sa tou. Si ou chanje kay ou pa aktyalize adrès ou nan polis federal, ou kapab genyen gwo pwoblèm. E y ap vizite w prèske 2 fwa pa mwa pou yo ka konnen kòman moun nan ap viv. Menm lè yo vin vizite w mwa sa ou chanje kay lòt mwa fòk ou toujou voye di yo ke ou chanje kay. Mwen konnen anpil nan nou deja pral rantre an kontak avè m nan kòmantè a pou m ka ede nou. Enben m ap tou di nou sa. Kanal sa fèk ouvri k rele LF Guia Português la. Nou ka wè menm a 1000 abòne mwen pako rive. Mwen pral balanse pwosesis la, mwen pral reyalize l. Tou senpleman, Polis Federal antre an kontak avè nou pou n te pale pou Ayisyen ke avoka nan Brezil pran 2500 reyal jiska 3000 pou yo te ka fè yo natiralize, pwosesis lan pa ka mache, ebyen yo te oblije rantre an kontak avèk kèk lidè ayisyen nan chak vil pou yo te ka eksplike nou jis Ayisyen yo pa bezwen peye avoka. Nan rankont sa, mwen te tou leve pwen sa epi yo te tou refere m tout dokiman sa yo. Ok. M pako fè l, men li la. Si polis federal, menm jan li ban m tout dokiman pou natiralizasyon yo, e se yo ki bon, ebyen se konsa tou, li bay lis sa tou pou regwoupman familyal la, ebyen mwen panse yo bon tou. Mwen pral balanse yonn pou nou fè l. Si w ta renmen konn plis enfòmasyon, ale nan polis federal ki nan vil ou a, l ap enfòme w. Men sa w wè m di w la, menm jan yo te ban mwen tout papye pou natiralizasyon an, ebyen se konsa tou yo ban mwen tout dokiman sa yo pou w kapab rantre nan pwosesis regwoupman familyal la. Ou menm ki pral antame pwosesis la, m konnen w ap gen difikilte pou moun ki Ayiti an, li pral gen parès pou l fè kazye jidisyè la. Di moun nan, se yon mwayen pou l pèmèt ou ekonomize kòb, menm lè sa ap pran ti tan, paske w konnen kazye jidisyè lan, lè pou l legalize nan tout enstans sa yo, se sou 8 jou, e nou konnen peyi a kòman l ye, sa kapab pran 1 mwa, 2 mwa, pran pasyans, paske wi li egziste. Ou kapab fè l pou yon moun. Mwen swete ke videyo sa ap itil ou e ou menm tou w ap pataje l avèk lòt zanmi w pou kapab oryante yo. Si w gen difikilte ou menm ki Brezil nan kèk pyès yo mande w pou Brezil yo ta renmen fè yo, rantre an kontak avè nou nan kòmantè a n ap oryante w kòman pou fè yo ok paske gen anpil ou ka pa konprann n ap di w men. Lè w fin prepare pyès yo, w ale nan polis federal, si tout fwa yo ta di w yon bagay ou pa konprann tou, rantre an kontak avè nou nan kòmantè a, epi n ap eklèsi w tout sa polis federal di w, epi pou n oryante w paske viza la, regwoupman familyal san randevou, ebyen se polis federal k ap ba w randevou a epi pou moun nan al depoze. Beleza? Mwen te kontan avèk ou, toujou se DG Francisco sou kanal LF Guia Português la. A la prochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Pa bliye, ou menm ki pako fè sa, toujou abòne, aktive ti klòch la pou kapab resevwa tout lòt videyo enpòtan konsa, epi kite yon like pou ankouraje nou pou travay sa. Beleza? Tchau!